Mesdames et messieurs la famille, mwen di nou bonswa, bonjou, sa va depann de ki lè w gad videyo sa. La nou avèk Chilway Production ki kòmanse yon pwojè la, yon bèl feyton ki pral gen sou YouTube la. Yon feyton ki poko janm gen sou YouTube deja, bon m konnen kòm yo pa konn fè djòlè, depi l di yon bagay se verite. Chilway, vin pale avèk pèp la, ou vin pale enpe de pwojè a. Bonswa, kòman nou ye? Bon, depi nou tande vwa sa, nou wè moun sa, nou konn se Chilway Production. Nou la nou fèk atake yon pwojè la. Nou pral travay byen di yon feyton. Men m pap ba w tit la non, pito al branche sou chalè a, epi chalè a ap ba w tout bagay. Ok, nou pran sou. E fò n pa bliye tou nou gen avèk nou Kelly Cameraman k ap fè yon bèl travay dèyè a. Big up pou mesye sa, konnen gen talan. Bon, pa gen opòtinite, bon. E nou gen jwè sa la tou. Ki jan misye rele ankò? Nazon. Nou gen atis Nazon ki la, e pa ti atis Nazon non, atis Nazon. Pale pou moun yo non. Pale de chalè a. Nou konn sa l ye, chalè a, wi. Ap cool up sou ou, wi. Jesi, nou nan wout. Nou konn nouvo atis nan kay la, wi. K ap pral bay like sou chalè a. Donk, nou menm nou envite tout moun al abòne, kòmante, like, epi fè tout sa k pozitif sou chanèl la. Konprann? One love. Yeah. Ay lòt ankò. Bebe, m vle fè yon ti pale avè w. Ah, mon amour, kapab pale avè m, cheri. Ou konnen fò n chèche yon pi gwo lopital paske m pa ka rete pou m pa fè pitit. Yeah, nòmalman cheri, sa w di a se verite. Se ke m pral fè tout sa m kapab pou m kapab jwenn yon pi gwo lopital pou m kapab rezoud pwoblèm nan. Bebe, m vle fè yon ti pale avè w. Ah, mon amour, kapab pale avè m, cheri. Ou konnen fò n chèche yon pi gwo lopital paske m pa ka rete pou m pa fè pitit. Yeah, nòmalman cheri, sa w di a se verite. Se ke m pral fè tout sa m kapab pou m kapab jwenn yon pi gwo lopital pou m kapab rezoud pwoblèm nan. Bon, men sa w ap fè la. Hey, what's good? Ok, baby. Poukisa w oblije ap pale anglè ansanm avè l la? Non, fò madanm mwen pale anglè, e pa sèl ou menm. Oh, ki pwoblèm sa? Mesye la sa? Amen bagay yo anndan. Yo, my man Chris, what's up, bro? Yo, I'm glad, bro, because, you know, I mean, every day I try to talk to you about it, but I can't. You know why, bro? What's happening? I mean, Ide a se ke sa li cheri, se ke m ta renmen pou w ale nan relasyon ansanm avèk zanmi m nan. Oh, cheri.